Enfòmasyon konfime. Nan moman ke m ap pale a la a, gen youn nan pitit yo, Jenny Queen te bay Strong, pitit la pa pou Strong aprè rezilta tès ADN fin fèt. Mete dife pou mwen la non, medam e mesye. Jan nou tande l la, jan nou wè l la, se konsa bagay yo ye nan moman. Anpil zen, tout kote w vire sou entènèt lan, se zen w ap tande. Ebyen, jodi a la, nan videyo sa, nou pral konfime w ke Jenny Queen ansanm avèk Strong nan gwo pwoblèm. E ta sanble moun yo vini avèk yon ti buzz tou, paske yo gen feyton yo ki pral sòti. Y ap fè yon fason pou moun ka mete atansyon sou yo, fokis sou yo, pou feyton yo kapab fè views, ebyen yo deside antre nan lojik buzz la tou. N ap wè gen yon pwomotè Jenny Queen ki poste ke yo antre lakay Jenny Queen, yo kraze vit machin li, al kwè l non. Humm Tout se manti y ap fè jis pou yo kapab rete fokis pou feyton an kapab gen views. Yon lòt bò ankò ou pral konnen madan kalezo ki avili Widiana kote li mete tout kaka chat Widiana te konn fè ak kalezo yo deyò. M ap di bonswa bonswa a tout moun kòman nou ye èske nou anfòm? Nan videyo jodi a nou pral aprann konnen yon pakèt bagay. Ou menm ki pase sou chanèl la ki poko abòne, abòne paske meyè fason ou kapab ede m avanse se chak fwa ou like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi yon fanmi w, ou mande l pou l abòne. Mwen pral montre w trè fasil kòman w kapab abòne ak chanèl la. Videyo jodi a pap twò long guys, gade videyo a jiska la fen. Ebyen janm te di nou an, Jenny Queen nan gwo pwoblèm ansanm avèk Strong, kote gen yon videyo ki ap sikile sou nèt lan ki fè kwè ke dènye pitit Jenny Queen nan pa pitit Strong. Nou menm nou pa fè zen nou bay zen. Nenpòt kote zen an ye nou pral chèche l pote l ba ou. Banm kite w pou swiv kòman yo tap pale de aktris lan e kòman moun yo ap fon ti jan pou yo vini avèk buzz pou moun ka bliye zen pitit Jenny Queen nan. Banm kite nou pou nou tande kòman mesye a tap pale. Enfòmasyon konfime. Nan moman ke map pale a la a, gen youn nan pitit yo, Jenny Queen te bay Strong, pitit la pa pou Strong aprè rezilta tès ADN fin fèt. Mete dife pou mwen la non, medam e mesye. Ah, medam e mesye, se gwo zen map bay la wi. Zen ki danje anpil wi, e mwen k ka bay li tou wi. Medam e mesye, se gwo zen map bay la wi medam e mesye. E m mande Bondye machin kraze m anpat, m pa gen manti map bay la non. Enfòmasyon konfime nan moman ke map pale a la, demwazèl sa a, rezilta tès ADN fèt pou pitit la, pitit pa pou Strong. Hee. Pandan di, pandan, bon, gon moun ki di ou bay verite. M pa, m tap bay manti, m tap moute vin la pou m bay manti. Pandan di, pandan de, padada. Medam e mesye, zen sa tèlman pwès, zen sa tèlman anpil, y ap batay anpil pou zen sa pa moute rezo isi a la. Anpil zen, wè bagay sa, machin kraze m, yo batay anpil pou zen sa pa vin sou rezo a. Gen yon moun ki di FBI pa janm bay manti. Jolikè ap ri, m wè Doudoun ap ri, al bagay. Ebyen, kounya la a, verite, pitit gason an pa pou Strong vre. E kounya la a, gen pa moun yo ap di, m ap fè m ale, m pa konn ba nou manti. Èske m konn ba nou manti? Kounya la ou menm, pandan w chita w ap pran ti zen an la a, ou menm ki gen ti dlo bwè ti dlo. Ou menm ki gen ti diven bwè ti diven. Ou menm ki gen ti dlo, bwè ti dlo, ou menm ki gen ti dife, bwè ti dife. Diskisyon pete! Daprè sous enfòmasyon ke m genyen, èske m ka nonmen non moun sa la? Ban m wè si m ka nonmen. Li te di m pa nonmen non l wi. Paske moun ki rele m nan, m pa te ka, wi, m ap, bon, m p ap nonmen non l, m p ap nonmen non l, men m ap bay enfòmasyon sa a. Moun ki, Jenny Queen antre nan manman sè Strong nan, moun ki te toujou kanpe avè l nan bon tan kou move tan. Epi, sè a di, Jenny Queen, e pa se ou k te bouzen? E pa se ou k te manman Ayè m te wè w? E pa se ou k te nan malpwòpte? E pa se ou menm ki te nan Claro Media ap ri? E pa se ou menm ki te nan blègendeng bagadaw? E pa se ou menm, m kwè nou te konn ap bay moun yo konn ap di, medam e mesye, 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 eksize m pou enfòmasyon sa m pral bay la la, nou pral sezi. Y ap jere zen an ant li menm, Strong, fanmi Strong, yo pa vle Kadachikòf konn zen an. Ou pral tande koze isi a la a wi. Medam e mesye pa bliye ke nan moman ke m ap pale a la a, Malèn m anfòm, pye m sou de tèt mò. E ou pat vle nan zen avèk ansyen. Kalezo pat janm te renmen avèk Widiana yo tap fè bòz. Ya, se sa moun yo pa ka konprann, moun yo pa ka fè diferans lan. Lè nou te wè Widiana ansanm avèk Kalezo ta fè tout sa w wè li ta fè yo, m te toujou renmen avèk Kalezo. E si n ap sonje byen, revanj prank Widiana te fè ansanm avèk Kalezo a se te anndan lakay mwen nan San Pedro de Macorís. Si n ap sonje byen, dam ki ta fè spaghetti nan prank sa se te Nini Kologèt. E ou k tap filme yo, e pou di sa, e ou k tap filme yo. Se te Nini. E lè sa, mari Widiana te ba l otorizasyon pou l te fè bòz la ansanm avèk Kalezo. E lè sa mwen menm sa k fè m te asepte Kalezo fè l, se paske mwen potko mwen pa t konprann entènèt la, m just kite l fè l. E nan tout pwojè, kou sou kou nou wè Kalezo ansanm avèk Widiana te konn fè, m te patisipe nan tout. Lè m pa parèt nan videyo a, se Nini ki filme. Se Nini ki chita, ki, se Nini ki chita, ki travay videyo, ki poste Kalezo menm met reklam. Moun ki di gen diferans antre renmen avèk plase a, de kilès w ap pale menm? Mwen te toujou la, depi o debi mwen te toujou la. Kalezo pat janm renmen a Widiana guys. Widiana dil deja yo pat janm te renmen. Yo pase nan cho yo di wi yo te renmen pou yo te ka kontinye fè buzz la. Men yo pat janm te renmen. M te la. Kòman m ta pral santi m pou m wè m gen yon nèg m renmen ansanm avè l, epi yon zanmi nou ansanm avè l tou? Ki sans sa genyen? Non. Gen moun ki pa konprann sa. Ok. Yo te mete tèt yo ansanm. Yo te mete tèt yo ansanm. E Kalezo di Widiana, si m fè nenpòt prank sou ou pap gen pwoblèm. Li di non san kanpe. Epi len veye lòt, yo fè prank sou lòt. Moun ki di konsa, bon jan m. Yo t ap fè yon biznis ansanm. Moun ki di konsa, jan m te wè Widiana enkyete aprè prank sa. Se nòmal li t ap toujou enkyete paske se yon buzz, fòk li jwe byen. Yeah, se yon prank li ye. Apre sa w ap wè yo vin fè swit. Yo vin fè swit ansanm avèk bagay yo, yo kontinye ap fè buzz. De tout fason sa yo se pase an nou pa retounen sou yo. Sa yo se pase yo pap janm retounen nan vi w ankò, istwa sa yo se pase yo ye. An nou, an nou just fèmen je nou sou yo. Gaby, se yon prank li ye, Kalezo pat bwè dlo bòbòt. Se paske nou pa mete tèt nou an plas. Kounya la menm nou ka al gade videyo a. Videyo a still toujou disponib sou YouTube. N ap wè nan pati kote videyo a koupe pou yo te chanje dlo a. ok, n ap wè kote yo te chanje dlo a. E si n ap swiv tou, lè yo te fè pati goumen an, ti bòl swadizan Widiana te moutre l fè twalèt de bal ke l pa t fè twalèt de bal ladan l vre a, se ti bòl bwat mwen l ye, nou te wè m te pot manje ladan l pou m te sòti. So sa vle di pa t gen bwòbòt ki te lave nan ti bòl la vre. S on montaj li ye. Mwen te la, se anndan lakay mwen bagay la fèt. Se mari m pa t ap janm kite kòmsi on moun ba l bwè on dlo bòbòt, dlo a prepare devan m. Se yon prank li te ye mezanmi. Prank vle di yon bagay ki pa vrè, se yon montaj li ye. Ou envante yon bagay ou fè yon prank. Una broma, yon broma, yon jwèt, yon bloma. Mèsi Lili. Monte anlè a mezanmi, mwen bezwen linèt, m bezwen 20, 19 linèt. M kontan pale, m kontan pale ansanm avèk ou wi cheri. M swete w pase yon bòn sware boo. Ok cheri doudou, bonne nuit. Bye. Annie rich gen, ok cheri. Lè lapolis te parèt la, se te tout sa yo, e se te planifikasyon yo te ye. Yo eksplike tout bagay sa yo deja, men ok chouchou, bye bye. Yo te eksplike, yo te eksplike tout bagay sa yo deja, se te yon montaj, yon planifikasyon l te ye. Kalezo pa t janm te arete vre. Se nou menm ankò ki te peye polis yo.